Bonswa, m rele Jacqueline Charles. M kite 4 pitit an Ayiti. M gen 2 k ap fè setyèm, yonn ap fè nevyèm, yonn ap fè premye ane. Akoz de sitirasyon lavi, m oblije divize yo an 3 pati. M ap redi m wè si m ka voye ti pen ba yo. Tanpri souple, atis peyan nou yo, nou pase mizè anpil. M konnen tout atis ayisyen gen lajan boujwa yo. Nou bouke pran imilyasyon anba bouch a dominiken. Menm jan tout atis dominiken kreye yon travay nan peyi a yo. I mèt se faktori, i mèt se ayisyen k ap travay 100 goud, 200 goud pa jou. Si m te jwenn yon travay 200 goud pa jou, m t ap rete nan peyi m. M t ap pran 100 goud la pito m t ap manje, m t ap fè ekonomi ak 100 goud. Menm jan n ap woule bèl machin, n ap woule bèl fanm, men gen sitirasyon pou peyi an nou, ayisyen peyi an nou, nou bouke pase mizè. Gras pitye ayisyen boujwa sa nou ta ye a gen pitye pou nou imilyasyon m ap fè 3 jou m ap mache anvan m rive nan repiblik dominiken pou m vin chache lavi e pa menm lavi nou jwenn menm gen de pafwa nou mouri nan raje fanmi an nou pa konnen nou mouri mò lafen nou mouri nou pa jwenn dlo tanpri atis peyi a li mèt se faktori sa nou ka fè a met tèt ansanm. Menm jan tout atis isit yo, tout boujwa yo, Michel Martelly, menm ke yon moun ta di lòt nasyon pa bay konkou, pa konstwi travay, m wè gen Chin k ap kreye nan Repiblik Dominiken, nou ka fè lòt nasyon bati, mete travay nan peyi an nou, on jan pou Ayisyen bouke pran imilyasyon, m ta renmen travay, m ta renmen rete nan peyi an m, sa bèl lè m ta penyen tèt a pitan m ta lave rad a pitan m pou pitan m ta vay lekòl, men elas, sitirasyon lavi fè m pati, m kite pitan m 3 kote, gen de fwa m pa menm manje menm dlo nan zye. Ok, lè w di atis peyi a, lè w pale de atis dominiken, ou pale de atis peyi a, kisa w mande pou yo ta fè la? Pa egzanp, kijan pou yo ta fè l? Paske kòm atis peyi an Ayiti, yo gendwa pa konnen kijan yo fè l bò isit la. Daprè ou menm, kijan yo fè l? Kisa w ta renmen lè w pale de atis yo? Ou pa pale de gouvènman, ou pale de atis, sa sa vle di? Sa vle di yo tout ka met tèt ansanm. Isit e pa sèl gouvènman ki fè. Se tout atis ki fè. Tout boujwa ki mete konpayi ki kreye, e pa sèl gouvènman ki fè. Prezidan pa ka fin ede yon pèp, men si atis met ansanm, boujwa met ansanm, li ka ede zansèt li yo, pitit pitit Desalin yo, k ap pase mizè nan Repiblik Dominiken yo. Sa vle di se yon tèt ansanm ou mande pou atis yo ta met ansanm epi kreye aktivite, kreye biznis nan peyi a pou nou menm pou nou retounen al travay nan peyi a. Wi, met se ti faktori jan y ap peye nou an, menm jan dominiken fè yo, menm jan boujwa yo fè yo, menm jan lòt nasyon chin yo vin fè manje, nou arive ay kale bannann pou yo, pou nou wè si nou ka gen 50 goud pou nou voye nan peyi nou an, nou ka fè l lakay an nou tou. Ok, si pa egzanp ou ta tande gen de twa atis ki antre ki di ok yo pral fè yon faktori, èske ou prè pou retounen pou al travay ansanm avèk yo? Wi, m ap tounen, m ap peye pitit mwen, m ap wè kòman pitit mwen ap al lekòl, si pito pitit mwen ka al lekòl je 100 lave, pye 100 lave. Bay pye yo pa netwaye, inifòm a yo pa pase, rad a yo pa lave. Men si m la, m ap fè 150 goud, m ap manje 100 goud, 50 goud la m ap sere l, m ap pase inifòm pitit mwen, pitit mwen ap manje, m ap wè kòman pitit mwen dòmi wi. Ou pa konprann sa m di w la? Ebyen pa gen pwoblèm, mèsi anpil pou enfòmasyon. Dakò. Monchè pou mwen menm, m pa pran nan ankenn tèm ki dwòl. So sèl sa m ka di, tout sa k Ayiti yo, met pye yo deyò, chèche yon bon vi pou tèt yo. Sa vle di Ayiti pa gen vi. So m pa ka di Ayiti pa gen vi, m gen manman m Ayiti, m gen sè m Ayiti. Men mèt la kote w plis santi w plis alèz la se la w sipoze ye. Alèz e sa l ye wi. So gon pwoblèm ensekirite Ayiti sa ap vale tèren anpil, se youn nan rezon tou ki fè nou wè prèske tout jèn vin kite Ayiti. E gen anpil jèn ki kite Ayiti, se pa kòmsi se pa paske yo pa renmen Ayiti non, men se akoz de sitiyasyon, ou konprann? Yeah, m konprann. Men mèt la, ban m di w yon ti bagay. Kòman w ka imajine w, w ap viv nan yon grenn peyi, yon peyi mèt la ki plen richès ladan l, w ap viv ladan l, ou annafè avèk plizyè bagay ann Ayiti, ou gen yon ti biznis, ou annafè avèk malfektè, ou fè ti pòde w, ou annafè avèk moun k ap tann poud pou ou, en, ou annafè a bandi, ou annafè avèk tout sòt de moun, e san ke w konnen ou pa menm fè moun anyen. Ya, ya, m wè sa w di a wi. Enben ok, apre sa ki mesaj w ap voye pou jèn kòmsi ki Ayiti yo avèk, premyèman ki mesaj w ap voye pou jèn ki Ayiti yo, ki mesaj tou w ap voye pou jèn ki kòmsi k ap viv isit an Repiblik Dominikèn, ki mesaj ou ta vle pote pou yo? Monchè, premyeman mesaj pou moun Ayiti yo kisa l ye? Se met brenn, met may, chèche yon bon vi pou tèt ou. Paske depi lè manman w te fin fè w, So, swa ke manman w pa di w konsa, se kolòn ki bat, degaje w met pye w deyò. So, si w pa wè sa, se fè l. Met pye w deyò pou chèche chemen reyisit ou. Ou konprann? Dayè, depi w gentan nan, ou depase 18 an, 19 an, ou pa ka sou kont manman w ankò. Se ou k pou met may. Dayè, Ayiti, w ap viv nan yon peyi Ayiti, mèt la kote pa gen ankenn règ ki respekte Ayiti. Leta pa ofri w anyen Ayiti. Se met pye w deyò, chèche bòn vi pou tèt ou. Alèz, sa e mesaj pou jèn ki Ayiti yo kounye a e jèn ki isit an Repiblik Dominikèn yo menm? Monchè, jèn ki isit yo la, m rekonèt pifò ladan yo se yon pakèt foulay k ap fèt, men kisa k pase? Men y ap fè foulay la, men yo toujou demoutre w ke yo, y ap fonksyone. Y ap fonksyone a yo menm. Whatever jan l ye a, yo fonksyone. Ou konprann? Sa vle di ke ti mesye kenbe la, pa lage. Toujou met foulay nou deyò. Ou konprann? Toujou met foulay nou deyò, fè moun wè nou. Frè m panse si peyi nou te bon menn, nou pa tap la pou imigrasyon ap vin pran nou, dominiken ap pase nou nan betiz, wè sa m di w lan, kòmsi menn yo pa pran ayisyen pou anyen, but tout ayisyen ki bò isi a frè, e moun ki kòmsi ki pa vle tounen bak nan mizè, nan pwoblèm yo te ye a, wè sa m di w lan, yo pa vle al tounen nan kòmsi peyi cho, pa ka soti, pa gen kouran, kòmsi ou pa ka fonksyone. Yo, mwen m panse la la mieux menn. So si n te gon prezidan vre, n te gon peyi, m pa wè pou ki rezon m ta vin Sendomeng la menn, m ap, isi a la frè m ap peye kay chak mwa e depi mwa a parèt frè, fò w bay blan kòb li a, wè sa m di w nan nenpòt E lè w Ayiti, pifò prèske tout moun k ap viv Ayiti prèske e nan kay pa yo y ap viv. Frè, manman m gen kay li mwen menm, mwen m pa peye kay frè, m t ap pi alèz. Yo, pafwa menn, e kè m kenbe m pa al nan peyi m. Wè sa m di w lan? Pafwa mwen, ok, desanm ane pase, kèfyou. Bagay peyi ap bloke nan midi menn tout moun anndan lakay yo. M te santi se nan pi gwo mizè m, nan pi gwo pwoblèm mwen te ye paske yo men yon jounen m pa fè lakay mwen. M pa bezwen di w kòmsi kounye a la men yon kèfyou bagay tout peyi ouvri e sèl bò isit konsa. So m pa m pa m renmen peyi m. M renmen peyi m but jan peyi m ap dewoule a la frè m. M pa ka viv ladan. Sa vle di, jan w pale a, si tout fwa tout bagay tounen nan nòmal yo, ou menm ou se yon jèn ki gentan prè pou l tounen pou l al viv Ayiti. Imedyatman, tout jèn nan peyi an te ka jwenn yon travay, yo te ka gen yon bagay y ap fè. Mwen sa m di la, se tout ti jèn ta renmen fonksyone menn. Tout ti jèn ta renmen gen yon machin nan men yo. Ou imajine w, lè m te Ayiti frè, m pa t janm konn woule yon machin, tout tan te bay machin tonton m, whatever, yon patnè m, yon patnè m ki pou nan men m. Bò isi an frè, m lwe nenpòt machin mwen vle. Alèz. Wè sa m di w lan e byento la menm m ap gen pa m. Wè sa m di w lan frè. E konsa l ye. Ok.